Not bad. Not bad. Granmoun 49 an, wi. Well, guys, I'm going to a little gathering. Sa w panse? Kisa w panse? Se pa gen redi vant, non. Thank you. Thank you. Non, m pa pral nan bal. M pral rankontre enpe de Ayisyen parèy mwen pou n al pale de bagay yo k ap pase a, eat, and also celebrate, ki jodi, Valentine's Day and all that all together. So, pafwa menm lè w gen pwoblèm, ou pa ka rete chita nan kay la pou w ap kriye, w ap panse. Li bon tou lè w soti, w al rankontre avèk enpe zanmi, nou chita, nou pale, nou bay blag, nou manje. Menm lè yon bann nan yo lè yo rankontre ansanm se ipokrit, ipokrit yo fè antre yo menm, men li toujou yon sòt de terapi. So tan ke lè w gen pwoblèm ou chita anndan yon kay, w ap konsoume kò w anndan chanm, w ap kriye, w ap panse, menm lè pafwa moun yo nan ipokrizi, li bon pou soti deyò, al fè ti pale, al fè yon ti souri, w ap jwenn yon bagay kanmenm ki mete yon bon souri nan figi w, nan sa y ap di a, oswa kote w ye a, anviwònman an, kote w ye a. So pa jis ret anndan kay la ap rele anmwe anmwe. So m p ap ret anndan kay ap plede kriye, panse, I'm getting up, I'm gonna have a drink, I'm gonna eat, and m pral mete 2 mo liv nan vant lan, and that's it. Thank you. Have a blessed day. Non, sa pa makeup. Yon ti kreyon anba zye m. Wi, that's makeup. Avèk yon ti lip gloss. Thank you.